E si m pa ba l chokola, l ap kite avè m, m gentan konnen. De tout fason, fò m jwenn youn nan nèg yo kanmenm ki pou ede m nan pwoblèm sa. M pa konn kiyès. M ap tann nonm nan pa janm vin la. M pa konn kilè nèg sa yo ap vini, genlè se mwen ki pou ta chache jwenn avè yo. Nan pwoblèm m ye la. Oh! Fòkè, w ap pale pou kont ou menn. Ah. Sa gen pwoblèm, gen pwoblèm. Ki pwoblèm ou gen la menn? Esplike m menn, ou konnen tout pwoblèm ou e pwoblèm mwen monchè, ou konnen m ka ede w. Bon, m konn sa vre men non non gwo pwoblèm la zanmi m. Pa gen pwoblèm avè w, lajan m se lajan, si se pwoblèm lajan ou gen di m. Wè jwè m la, wè telefòn mwen la. Oh, sa gen, n ap reyini grenn pa grenn. Wè telefòn mwen m pa ka mete nan, m pa ka pa mete nan plas pou ou menn. M ka ede w monchè. Ou konnen si m pa t nan pwoblèm tout nèg t ap jwenn bagay pou yo bwè. Bon. Oh, sa di granmoun. Kèt! Bon, m sot pale a misye talè an. Sèlman m di misye ki pwoblèm mwen genyen, men li poko, kòmsi, li poko di m kijan l ka ede m patnè m. 14 fevriye rive. Pale avè m non baz. 14 fevriye rive, m bezwen bay mennaj mwen chokola, m pa gon kòb non. Di m si tu veux. Ah, granmoun ou cho. Baz m pap ba w manti, wè mwen menm. Yo fèk gon kòb m al peye lekòl la, m pa gen pwoblèm pou m ba ou l. Ay patnè ret patnè ret patnè zantray ret zantray. Sa k genyen menm? Kòman n ap jere sa? Rich man, Rich money. Solo. Se tchopa tchopa jakèt li ye. Yeah, yeah. Mwen vin a slogan wi. Wi, wi, konsa li ye. Ou konnen atè a menn. Koze la kòman baz la ye la menn. Ah, ou konnen. Baz la tris, baz la tris. Menm si w pa la menn, n ap mache ba yo menm. Rich man, m nan pwoblèm la zanmi m, m nan pwoblèm m pa konnen. M gentan pale avèk de patnè m yo la menn. So, ah, misye gen pwoblèm menm. Zanmi m. M pa dakò e ta fanm pou ta mete w nan pwoblèm. Non. 14 fevriye prèske rive. E sa a ka bay nèg la pwoblèm nan. E jan m di w la wi big. M gen 3 fanm la k ap domine m. E 14 fevriye rive, fò m bay tou de 3 chokola. Sa w ap fè menm? M pa gon goud la bòdè. E ti mesye, sa k gen la? Sa k gen la? Gade yon lòt jè. Fò w tou pwofite fè yon tès pou wè kiyès ki manke. Ki renmen w vre. Bèl konsèy wi ti. Bon mwen ti. Yo wè gen de kote ou pral mande travay y ap mande pou marye bòs. Bèl konsèy men sa anpil baz. E ou pa ka marye avèk tou le 3 yo. Sa misye di a e sa ye. Ou pwofite fè tès la. M ap fè tès la vre. L ap enpòtan pou ou men. Shut up. Yo, deplase, papa, deplase. Kaka, mesye. Misye ap di l pa. Deplase la, papa. 2 vè a nèg yo te vini. Ebyen, 2 vè a n te vini, mesye. Ou menm w ap fè pòz ou di malè, ou konnen ka moun yo toutan kyèbra pa voye sou galata ou pa pral lakay ou. Tout ak yon piti sou. Ou konnen kisa misye vle di? Nan bat ti piti devan li an. Ann ale, ann ale, ann ale, kite kochon yo la, ann ale. Bann soumoun. Oh Jezi Jodi a 14 fevriye vre Hey gade yon pwoblèm Kòm m gentan pale a medam yo la jodi a la boule trip Lè w gen mennaj wa konprann Sa m pral fè jodi a la M pa gen bouch pou m pale Se pa sa m rele youn nan medam yo. gen la? Sa k gen nan kay sa la? Leïla pitit! Ou chita, w ap makiye, telefòn ou nan men w, ou sou entènèt, gade eta kote w chita. Si yon zanmi w parèt la pitit, kòman w ap fè? Kòman w ap resevwa yon zanmi w gade chosèt, sandal atè, gode, men ki bagay sa? Telefòn tout lajounen kounye a w t ap makiye? Limena salòp sa yo, li p ap mennen nou okenn kote non medam. Fò n met bay tèt, gade, fè yon koudèy sou galri a la. Fè yon koudèy, voye je w nan lari a. Yon moun parèt la, kòman w pral resevwa l? Mwen m pa nan bagay sa non. Demen si Dye vle, lè yon nèg fin retire w la, li di w pou moun ap voye w tounen ban mwen, m p ap bay. Ou pa vle fè anyen nan kay, m ap fè manje, tout sa m ap fè se ou. Lè yo voye w tounen, m p ap resevwa w non. M pa lou. Mwen m bay limena salòp sa, m pa ladan l. M p ap di w sa ankò non. Gade dlo atè a. Depoze telefòn sa ba sa pou w mòp seche atè sa mwen tanpri jèn fi. Talè manman, ou konprann sa w di a? Kòman si m konprann? Jodi a 14 wi. Sa k gen 14 la? Pase moun an jo manman. Sa k pase? Pase moun an jo pou wè tande manman. Poukisa wi souple? Ou pa konprann sa w ap di a. Jodi a 14 fevriye, mennaj mwen pral vin chache m. Bravo, mennaj ou pral vin chache w la gade ta la. Kote w pral mete l chita? Na soti. Na soti? Leïla leve w al pran mòp la w pase atè a mwen tanpri. Pour l'amour de Dieu map fèl. Pour l'amour de Dieu ou pap fèl pou mwen? Ebyen lè mennaj ou vin la. Lè mennaj ou vin la ou konn ap chèche tou wi. M te ka soti avèl tou manman ou pa konprann menm non. M fèl pou ou tande madanm. Pou mwen w fèl? Madanm sa pot chalè anpil wi. Sa e travay li wi. Travay mwen? Apa w sot di m jodi a e 14 fevriye. Sa vle di jan m wè w chita la byen bèl la la, wap tann chokola. M te panse tap jèn fi tou wi. Se anndan kay mwen dabò. Anndan kay mwen dabò, aprè sa pou m mete frechè nan lari a. Anben apa w di m sa vre, m ap tann ou a chokola w la, kote mennaj ou a pa montre? E bagay lontan wi manman. Enben oke, m ap tann ou, pa gen pwoblèm. Ah! Anben mwen pa salòp sa yo wi. Salut, salut. Ki dat map tann li la, resi vini. Bonswa cheri. Bonswa. Depi m frape baryè a ou gentan konnen. Yon mo vin de mwen depi an. Pran swen de sa cheri. Antouka. Chita non. Mèsi cheri. Jodi a konbyen ankò? Jodi a 14 fevriye. Se pa vre, 14. Poukisa w mande m sa? E tou vin la demen depi w. Men cheri, ou pa gen dwa kòmsi pou ou pale avè m awokrè konsa. Ou gen dwa mande m poukisa m pa vin ak chokola, men ou pa ka kòmsi pou w ap imilye m konsa. Pou achte figi w oubyen pou relasyon? Non, m pa di sa cheri, men si m pa gen mwayen pou m achte chokola pou jodi an sèlman. M konn abitye ba w chokola deja. Mwen m panse si w pa t gen kòb pou te achte chokola jodi a depi yo t ap mande m kite. Non cheri, si m pa gen kòb pou m achte chokola pou 14 fevriye jodi an, m pa wè poukisa m pral mande w kite. Sa vle di m ap jwenn de moun ki ka ban m chokola jodi a. Ou panse jodi a la m fè tout acha sa yo, m achte rad woz, sandal woz epitou jodi a la pou w vini, ou menm menm yon bout chokola w pa pote pou mwen? Menm ke M renmen w se vre men gen bagay m pa ka fòse sou ou. Met lanmou an de kote pito. Poukisa w ap pale konsa cheri? Ou panse gen lanmou antre mwen menm avè w la? An palan de sa, sa k fè w bèl konsa? Pa manyen. Poukisa w di m pa manyen w la? Sa m fè w? Ou genlè gen fyèv tou. Poukisa w manyen m ou di si m gen fyèv la? M panse w te gen fyèv wi. Non, pawòl m ap di yo, e pa malad m malad non. M gen dwa pa gen kòb pou m achte chokola pou ou jodi an, men cheri, ou ka eseye konprann mwen, m pa gen mwayen. Mwen kòm m pral parèt devan zanmi m yo, jan m te gentan di m pral byen pase a la. Kòmsi. Fè kò fè ès tande, deplase. Poukisa cheri? Bon, jodi a la m plen bagay pou m fè la. Plen bagay, ou konnen? Plen bagay. Sa vle di deplase, mete w deyò la. Ok, bon m di w yon bagay. Sa w pral di m la pral enpòtan. Avan w di m deplase, m gen yon sipriz pou ou. Ki sipriz sa? Byen ke ou ka panse kòmsi se kòb mwen ki achte l, sa m pral fè w kado a se manman m ki te fè m kado l. Li te di m konsa, lè m jwenn moun m renmen tout bon an, m mèt ba li l. Tande byen wi, ou tande sa w di a la, manman w di lè w jwenn moun ou renmen tout bon an, men e pa moun ki renmen w tout bon an, sa vle di deplase nenpòt sa w pral ban mwen la, ki pa chokola a, li p ap ka fè kè m kontan. Bon m di w cheri, sa vle di pou chokola ou te renmen avè m? Byen rapid. Ok cheri, m vle ba ou l jodi an. Men cheri. Bon sa sa ye la, ou pa pote l devan legliz pito? Poukisa w fè bòt lan? Pote l devan legliz. Pou ki rezon cheri? Pa gen rezon non. Kèt, ban m fè yon bagay pou ou. Kounye a e de chwa li ye, swa w mete w deyò la oubyen m mouye w a dlo a. M pa gen pwoblèm sou mwen cheri depi e ou menm. Depi e mwen menm? Soti non. Tendi! M ale w silvouplè. Pran sa atè a ba li m mwen silvouplè. Mèsi. Ok mèsi. An ou te mèt ale wi pou mwen. Tou fè lawout. Tou ale. Vo a gran vwa. Merde. Ou gate sanm. Leïla pitit, ki sèn sa m tande n t ap fè la a? Kisa w manman? Poukisa w imilye ti gason an konsa? Li kwè imilyasyon. Men w pa gen dwa fè l sa. Menm dlo kounye kounye a ou pa di m ou voye dlo sou li tou. Egzakteman. Maledve pa bay non cheri. Poutan m jwenn deja manman. Sa w jwenn nan? Anpil bagay. Ban m di w yon bagay. Pa gen anyen k di w se pa yon tès ti gason ap fè sou w. L konn abitye ba w chokola. E pa premye fwa l fè w sa. Ou ka regrèt wi. M di w sa w ka regrèt. Se granmoun mwen ye, mwen jwe avè w, m di w sa w ka regrèt. Ok? M kite w la pou degoutan w lan. Ah, sa madanm sa ap vin di m la? Madanm nan pot chalè anpil wi menm. Cheri, cheri, mwen poko di m anyen non, jodi a 14 wi, sa k genyen? Ah, cheri, w pa bezwen enkyete w ase. M ap jere sa. E menm, pa ti bobo sa. Ok baby, ou konnen m renmen w anpil, m pap fè w chokola m nan men. M pa konprann, jodi a e 14 fevriye li ou vin avèk 2 men w 2 pye w, sa w vin fè la a? Poukisa ou pa menm bon m yon tan pou m salye w menm ou annik vini, w ap jwe? Men ou konnen jodi a e 14 fevriye li ye. Si w vin avèk 2 men w 2 pye w, pa vin m panse w ap pase nan makèt la w achte ti gato pou mwen. Pou chokola. Si m pa vin avèk chokola pou w jodi an, m pa renmen w pou sa? M pa di sa non, men m panse jodi a e 14 fevriye li ye, se fèt Sen Valanten. Fò w ka ban mwen chokola. Men cheri, si m pa vin a chokola, m pa wè pou ki rezon w ap imilye m pou sa. M pa imilye w non. Jis mwen di w konsa, kòman w fè vin avèk 2 men w 2 pye w? Men cheri, se pa chokola ki fè m avè w. Ok, sa w vin fè la? Ok cheri, jis jodi an m gen dwa pa gen mwayen pou m ba w chokola 14, men m gen yon lòt bagay m ap ofri w. Kisa l ye? Sa se manman m ki te fè m kado l, li di nenpòt lè m arive jwenn moun ki renmen m tout bon e mwen renmen l tout bon, m mèt fè l kado l. Se vre mwen bezwen bag la se vre men pa pou le moman. Jodi jou 14 fevriye sa, si l pa ka chokola m pa pran l, m pa bay. Cheri, ou ka kontinye. M ale. Ou menm sa w t ap fè la, w t ap tande sa m ap di a? Kòman sa? Oh bon m jwenn ou deyò baryè, w t ap tande sa m ap di l deyò a? Bon, sa ka rive pase m wè yon moun jodi 14 fevriye, se vre. Men moun nan vin kote w. M panse w te ka pran san w te pale ansanm avè l. On konseye w ye? Kòman sa? Bon, w ap konseye m? Sa ka rive, e zanmi w ye. M ka ba w yon konsèy, m ka mete w nan bon chemen. Antouka, m ale. Sa ye cheri? Sa ye bèl sa di ou menm? M anfòm. Ok, w ap vin la m yon ti chokola pou mwen. Men cheri, m te gen dwa pot chokola pou ou se vre men tout mwayen m fè, tout mwayen m kreye pou m te ka pot chokola pou ou, m pa rive, m pa gen lajan pou m achte chokola pou ou. Men ou te ka rele m ou di m sa depi talè a m chita m ap tann ou. Mwen Emmanuel pral bat mwen paske m two ta. Non, bon, m pa t, m pa t, sa pa t vin nan lide m. Jis kanmenm m pote yon kado pou ou. E wè m ta renmen wè l wi. Oh cheri, ki se sipriz sa ou fè m? Oh ou fè m trè kontan. Oh, gade! Kot mennaj Leila a? M pral di Leila sa.